Salut tout moun! N ap di w mèsi dèske ou chwazi vin la sou chanèl SKPN nan. N ap di mèsi a chak grenn nan nou. Ou wè, ou menm menm. Nou di w mèsi. E n ap di w pa bliye abone epi klike sou ti klòch la pou w ka resevwa tout enfòmasyon nou yo. Baky ki t ap pale de bif ant li menm avèk Roody. E li te pale anpil lòt bagay, li te manyen anpil lòt sijè. Donk, vrè fanatik nou yo, abone nou yo, vrè vrè fidèl ami nou yo, n ap envite w ret sou chanèl la, ann swiv ansanm. Men kijan w pral kòmanse bif avèk Roody an? Kijan w pral kreye bif ant ou menm avèk Roody an? Baz, si m, jiska prezan la m ap eseye chache repons lan, m pa janm gaye ni m p ap ba w manti. Paske mwen menm, mwen menm m pa konnen l. M pa konn sa k fè l, sof ke, sof ke m panse ke, tankou baz, li fasil si w ap frekante yon moun pou moun yon pwoblèm ansanm avè l, moun w ap frekante a yo tou, yo, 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 yo tou mete w nan bif ansanm avè l tou. Se kòmsi si ou menm ou gon pwoblèm ansanm avèk Blake, m gon pwoblèm ansanm a Blake, m tou gen pwoblèm ansanm avè w menm. Ou konprann? Se konsa ke petèt ke m te panse ke l, ke l te ye. Paske Roody se yon nèg ke m te konn pale avè l. Tout lè ke men menm Tchòbòl te anbasadè Natcom, Roody pa t gon kontra ansanm a Natcom, men Roody te vini, Roody fè foto ansanm avè nou, e pou billboard Natcom, eksetera. Gen ansyen Roody li ye, yo di ke nan peryòd ke Natcom ap genyen kòm, kòm pwodusè, kòm anbasadè, m pa konn si se Roody li ye non, silvouplè. Yo di m ke gen yon atis ki vini, ki di menm si yo p ap peye l, yo te mèt fè foto mete sou billboard pou li, paske li menm li prè pou l bay tèt li gratis pou l ka sou billboard. Baz, non, sa, sa e te Roody. Men baz, ban m di w, se pou move bagay li ye non. E sa fè, e depi lè sa m ap, m ap, m ap konprann misye se yon atis k ap rive lwen menn. Di w poukisa? Misye pon, misye se yon nèg baz, sa l bezwen an l ap chache l nenpòt jan fò l jwenn li. Misye pa bezwen tankou w peye l non, men vizibilite a, misye wè pi lwen, misye wè tankou vizibilite a se li l ap chache. Paske l gon albòm ke l fèk soti. Li fè yon envestisman nan imaj li. Nan imaj li menn, paske misye fèk gon albòm ki soti. M kwè lè sa albòm misye a te fèk soti. Donk, tant misye bezwen vizibilite, misye bezwen sa. Misye potko gen gwo non an ke l genyen kon konnya. Donk, misye ap chache tout mwayen li menm pou li menm pou l ka fè pwomosyon albòm li, pou imaj li ka mache eksetera. Misye vann tèt li. Alepòk misye potko Baky. E kounya, n ap envite w de jan misye t ap pale de bif li menm ak Brital Barikad. Si Brital atake w, si Brital atake w, e w ap rete rekonesan kòm fanatik Brital si w p ap reponn li? Baz, men sa k vin, men pwoblèm vin gen. Baz, bif nouvèl jenerasyon ansanm avèk ansyèn jenerasyon an li diferan. Si Brital vin fè yon bif ansanm avè m, m konnen ke m pa vle bagay ki te konn ap repete pou m oblije ap mache ansanm avèk tout nèg mwen vire tounen m a zam nan men m pou m vire pou m ap tann moun pou vin dèyè ki pral eseye bat mwen paske men m p ap tire. So, m pa vle vin antre nan bagay sa pou nèg yo, nèg yo si y ap fè yon bif tankou m konnen se trak sèlman pou m konnen bif, bif, trak, konpetisyon li ye baz m pa pou okenn moun. Men depi w konnen ou pral nan retounen nan letan, se kòmsi pou bagay kòmsi menm jan tankou mouchwa nwa, mouchwa wouj baz m pa, m pa, m pa fè l. Kòman sa bib ou? Wi, non, se pa ansanm avèk bib non, men m panse ke tan evolye. E m panse nèg sa yo tou tan evolye ansanm avè yo. Brital si l ap fè yon bagay m panse se sou trak l ap fè l, se bagay, se konpetisyon l ap. E Baky ki di tou pa gen nèg ki konn rap pase l. Ann swiv. M son nèg, e Blake sèlman ki konnen m nan nivo sa. Gandhi, ou te mèt te sò yo pa gon nèg ki konn ekri ke Baky. Pa gon nèg ki konn ekri ke Baky. Ou fin di l epi w repete l. Baz m repete l. Sitou si w on nèg ou deside bif mwen baz, baz kòve w ap fè paske men menm lè m ap bif on nèg m pa pral nan bif menm jan tout nèg bif ou. M ap bif ou diferan. M ap bif ou menm ou menm w ap gen pitye pou tèt pa w. Paske se konsa m ye menm m se on fawouchè. Depi lè m lekòl, m se on fawouchè. M ap bagay w ap wè dèyè m te toujou chita m ansanm a blag menm si se nèg ki nèg ki pi fò nan klas sa yo menm se fawouchè baz tout moun ki konnen m konnen m se on blagè fini. E m konn sa pou m fè pou m fò, pou m trip sou ou, pou m desann pantalon sou ou menm ou pa menm konnen. E sa m fè menm menm. Ou konn sa e pa pou djòlè men se sa l ye. Depi lè m konnen ke sa pral fèt la. Mèsi anpil moun k ap di m. Ta Tako anpil love wi frè m. M la m m ka wè w papa w ap mawon. But depi lè m tande ke nèg yo atake pou bif mwen an, baz, di w kisa m fè? M konnen ke nèg yo pral nan studio, m tande PJ ap la, m tande ke Master Brain ap la, etc. Bagay, m di ok Master Brain, Master Brain, ok, sa, si Master Brain la, se pa mwen l ap vini paske Master Brain te gentan gen bagay li ansanm a Wendy. M di m p ap antre la. M di ok, PJ, PJ, PJ m te gentan gon bif an premye, sa te gentan, nou te gentan fin a sa. M di poze. M di Roody ap vini, Roody tou fe tou flam, son jèn. Men se pa t yon bagay tankou m konnen ke bif ke n pral pran. Ti prèske fè 3000, ou prèske fè 3000 views, ou konn sa? Li pral 1 è di maten, ou prèske gen 3000 views. Non, paske n ap byen pale, n ap byen pale, wi, n ap byen pale. Yeah. So kounye a m konn Roody ap la, men se pa t on bif li te ye. Fò tout moun konnen se t on konpetisyon ke l te ye. Se on konpetisyon ke n t ap fè, paske m konnen ke Roody se on nèg ki plen talan, l plen fanatik. Tout moun ap swiv li bagay, m di kèt, ok, m konn kijan ke m pral fè pou m dezapwouve seri de bagay, pou m montre ke nèg yo pa ke. Paske m se on rapè baz, m ap pou m fè djòlè pou tèt mwen, m pa ka fè djòlè pou moun. E pou tèt mwen pou m fè djòlè. M kwè nan tèt mwen. So. Ankò yon lòt fwa n ap di fidèl abone nou yo mèsi. On pwochèn fwa. Gang!